Pa gen aza dans la Bible. Le hasard n'existe pas. Poukisa nimewo bèt la se 666 e poukisa tou se 153 gwo pwason mesye yo te jwenn lè yo te lage filè a? Ki kote m tonbe m jwenn sa? Prete atansyon, m pral ba w plis detay sou sa. Nou pral tonbe dan liv Apokalips la pou n kòmanse. Liv Apokalips la, li genyen yon tòn chif 7 avèk chif 3 ki parèt ladan l. M ap ba w kèk, m p ap ba w tout. Regarde, le Messie a triomphé. Depi nan premye chapit liv sa a, nou kòmanse jwenn ak gwo mèvèy, mistè, jiskaske l fini. Nou kwaze ak mistè yo. Pa egzanp, sèt chandelye dò, sèt mesaj pou sèt egliz, 24 vyeya, ki se 8 fwa 3, paske 3 fwa 8, 24. Devan twòn nan genyen sèt lanp ak dife adan. Sou twòn nan genyen yon anyo avèk sèt kòn e sèt zye. Donk, si w ta pran konte sòti nan 1, 2, 3, 4 pou rive nan 36, epi w fè adisyon ak tout nimewo sa yo, rezilta a bay 666. Sa vle di la, genyen kiryozite la. Èske w konprann? Èske sa ka rezoud oubyen èske kòman n ka kòman n ka dekouvri kiryozite oubyen des mystères cachés? Etid sa l baze sur le mystère. Bon nou pral eseye ouvri zye w plis. Prete atansyon paske mwen pral fè yon ti dekriptaj pou ou k ap gade videyo sa. Apokalips siyifi revelasyon, men ki pa vrèman sa moun yo panse ki se destriksyon. Anpil moun panse depi yo wè apokalips, yo wè destriksyon. Men an reyalite, se pa sa ditou, se lwen de la destriksyon. Sinon, apokalips siyifi revelasyon. Men anndan l ka gen de revelasyon de destriksyon, pa kont. Vwala. Revelasyon 13 vèsè 18, men sa l di. Bagay sa mande anpil bon konprann. Moun ki gen konprann ka rezoud pwoblèm nimewo bèt la. Nimewo sa a se non yon moun li ye. Men nimewo a, 666. Sa enpe etonan, men Bib la voye nou al fè kalkil e li presize ke kalkil sa mande anpil bon konprann. La terre a un secret, l'eau a un secret, le feu a un secret. La vie. Il faut pas croire ça, que l'eau et le feu sont ennemis. Ann fè bon konprann nou mache. An nou tcheke yon lòt vèsè ankò ki ap ban nou yon lòt nonb. Apokalips 21, vèsè 17. Zanj lan mezire miray la, miray la te gen 72 mèt sou wotè, daprè mezi òdinè li t ap sèvi a. Nou ka di tou, 144 koude. Lavil la mezire 144 koude. Miray la, lavil la, la Nouvèl Jerizalèm. Paske se sa zanj lan t ap mezire. Nan ka sa, nou genyen 666 e 144. Sa vle di nou genyen de nonb. N ap pran yon ti kout matematik, ou ankò la trigonometri. Pou nou jwenn sa n ap chèche a, pran yon kalkilatris. Mwen, m ap pran yon kalkilatris, ou mèt pran 1 tou. Nou pral itilize sinis e kosinis nan kalkilatris la. Sin an anglè siyifi peche, S-I-N, li se sin, li siyifi peche. Donk, 6 c'est le nombre de l'homme dans la numérologie biblique. 666 c'est le mal ou bien le péché, ki se tankou yon moun oubyen le mal qui arrive par trois façons. Pa bliye ke Apokalips pale de yon trinite. Nan ka sa ou wè 666, kareman gen yon trinite. Gen yon trinite bon, gen yon trinite mal. Oubyen, m ka di, gen yon bòn trinite, gen yon movèz trinite. Bondye gen yon trinite, Satan tou li gen yon trinite. Le nombre de Dieu oubyen le numéro parfait de Dieu se 777. 7 c'est le chiffre parfait. Èske w la? Nan fason sa n ap kalkile sinus 666. Epi tou, n ap kalkile osi kosinus 144. Etranjman, rezilta yo bay menm bagay, 0 pwen 80 90 169. Sa se yon mistè, non? Lè w fè adisyon avèk de rezilta sa yo, l ap vin ban nou fi, ou ankò le mystérieux nombre d'or. Si nou ta pran Revelasyon 13 vèsè 18, nou ta fè yon miltiplikasyon konsa, pa egzanp, 13 miltipliye pa 18, l ap bay 234. 234 se nonb miwa de 432. Pa egzanp, si w pran 234 ou mete l anfas yon miwa, l ap bay kareman 432. Nan ka sa, si w fè adisyon de 2 nonb sa yo, rezilta ap siprenan. Fè l pou w wè. Mezi zanj lan te mezire miray la se 144 koude. Donk, 144 koude miltipliye pa 3, l ap bay egzakteman 432. Ankò se yon mistè, pa vre? Kounye a mwen pral bay ti goute sur la Trinite e yon lòt mistè kache. Nan fason sa, nou pral oblije ale nan dènye chapit liv Jan an, du verset 3 au verset 11. Sonje mwen te pale de lang dèzwazo nan youn nan etid yo, des jeux de mots tels que anagram, etc. Men avan tou, ann trase yon triyang. Yon triyang dans la Bible représente la Trinité, le chiffre 3. La Trinité li menm li se fòs, li se pwisans, paske se osi le chiffre de Dieu, c'est la Trinité. Pa bliye ke Pyè peche 153 pwason. Li pa plis, li pa mwens, sinon 153. Poukisa se 153? Èske se yon aza? Bondye k konnen. Paske le hasard n'existe pas. Donk, n ap plase 153 sou triyang lan, nan sans egwi yon mont. N ap plase l. N ap mete 1 anba nan premye branch lan, 5 anlè, epi 3 sou lòt bò a. Sa vle di 153 plase sou triyang lan. Kounye a, n ap double triyang lan. N ap diplike l epi n ap vire l nan sans envès. Men fwa sa, nou vin gen yon etwal a 6 branch, ki se le sceau de Salomon. Ankò yon lòt mistè. M gen pou m fè yon videyo pou m pale de sceau de Salomon. Sa te echape m. Nan dezyèm triyang lan, n ap plase chif nan sans envès, nan sans kontrè a. Youn nan gwo kiryozite ki genyen nan pati sa a, sè ke si nou adisyone nonb sa yo pa gwoup de 3, n ap toujou jwenn menm rezilta a. Èske w konprann? Pa egzanp, 355 plis 311 li egal a 666. Gade byen, 553 plis 113 li egal a 666. E anfen, 531 plis 135 li egal a 666. Se kirye, non? Ankò yon lòt mistè, pa vre? Men yon lòt mistè ankò sou sa k rele nimewo. Si nou divize nonb anlè a pa nonb anba a, n ap genyen pi. An nou swiv pou wè. 355 divize pa 113. Rezilta ap bay 3,14. An matematik, 3,14 se pi. Sa poko anyen toujou. Yon dènye bagay nou pral wè. M ap ban nou yon gwo detay. Raple nou ke Simon Pyè, se li menm ki te jete filè a, ki te pran 153 gwo pwason nan filè a, pa vre? Apati de 153 sa a, nou jwenn le nombre pi, e sa n sot kalkile talè a. Donk, Simon Pyè se anagram emèsyon pi. Ou pije, pa vre? Ou konprann, non? M pa konn si w sezi ou pa, apre tout mistè ki te kache sa yo. Si w te renmen videyo sa, ba l pous ble, silvouplè pataje l. Fè yon lòt moun jwenn videyo sa pou l ka dekouvri kèlke sekrè. Tchaw!